Se yon emisyon a karaktè sosyo-edikatif ki gen objektif pou bouste sektè kiltirèl la. Nou ka remake kèk tan de sla ke an Ayiti ou nan dyaspora, patikilyèman kote nou ye an, Monreyal, gon somèy pwofon de kilti pa nou, ke l sinema, mizik, teyat e menm lekòl. On ti remak, depi w ouvri telefòn ou, majorite videyo mesaj ou resevwa, se pwoblèm si, pwoblèm sa. Èske peyi nou an, se pwoblèm ki sinyati l? Lè se pa Desalin ki pral kay Petyon, lè se pa lapen ki pral nan jaden fè tenten, lè se pa opozisyon k ap bay presyon, se gouvèneman k ap tounen an won ki pa ka pote chanjman. Èske nou menm jenès la ki sipòte pa ENEO ka rete konsa sann pa fè anyen? Timoun yo ki plas yo? Ki modèl n ap kite pou yo? Èske se chawa pete, fè wana mache pou jenès la al kiltive? Lontan te konn gen teke mab, jwe oslè, sote kòd, fè lago ann Ayiti, bagay sa yo disparèt. Nan dyaspora a, paran pa gen tan, se tout koukouy klere kou je yo. Depi yo lage yon tablèt ou yon smartphone, sa yo rele telefòn entèlijan an, ki nan men timoun yo ya demele yo. Se nan sans sa, nou menm, AC Production, nou ta renmen jwe patisyon pa nou, tankou yon bon mizisyen pou nou bakòp jenès la. Tankou atis, jèn, pwofesyonèl, sila yo ki gen yon talan kèlkonk, ki pa gen posiblite pou yo mete pwodui yo an valè. Fè pwomosyon ki gen pwoblèm lokal pou fè videyo. Nou ofri yo espas sa a, nou ofri yo lokal nou, nou ofri yo ekipman nou pou nou ka fè bagay yo bouje. Spesyalman atis ayisyen ki Kanada yo, HC Production se kay pa nou. N ap ankouraje pwomotè ki nan lòt peyi pou nou fè de mèm. Zanmi nou yo ki New York, Miami, Boston, a Paris, Ayiti cheri fè de mèm. Si w ka ede yon atis, ede l. Si w ka ede yon jèn, ede l. Ou ka ede yon moun al lekòl, se fè l. Li pa evidan, lè w fèk ap kòmanse, pou w gen si, pou w gen sa. Sitou, si w pa viv de li. HC Production, lè l te kreye, se avèk yon ti H, tou piti. Men kounye a la, l kòmanse pran plim, li kòmanse fè dan, li ka manje bannann, pi devan n ap ka manje yon ti kabrit, amelyore, paske se chanjman nou vize. Tankou Tropicana di nan chante a, tankou dlo ki koule sou wòch, piti piti w a jwenn plas ou. Alò nou ankouraje tout frè n ak sè n k ap tande sa la, nou fè fwon komen, kèlkeswa kote w ye pou n avanse, ti pa ti pa. Si w ap ret tann moun met lajan nan pòch ou, manje nan bòl ou, m garanti w gaz ap tiye w. Paske ekwasyon matematik sa a, se sèl nan jaden bannann li aplike. Suivez mon regard. Jeneral Zigi se Aaron, se Mèt Kalen, Radio Phoenix, Radio Phoenix, kisa k fè w soti nan lari a la? N ap denonse tout sa k pa bon. Aprè manif lan, n ap bloke anwo, n ap bloke anba. Latibonit ap lòk 100 kadna. M ba yon nèg defi vin deplase barikad mwen. Ou wè jodi a, m pral pase an fòs. Zòn sa a, chak fwa nou pase, y ap voye wòch sou nou. Lapolis pa janm di anyen. Jodi a nou pral montre yo kiyès ki Jeneral Zigi a. Nou menm nan baz eksplozif nou pa gen limyè. Kanpe goumen vye tonton. Boulèt se pousyè gaz se loksijèn. M ap rive sou ou piti. M bezwen konnen mwen menm avè w kiyès ki pi gwo nèg. Ata lanmò m pa pè. M te desann nan kap a lanmò. M pa ka pè lanmò, se li k pou pè m. Wè dènyèman, se bout teren nou te ba li. Se sot anwo al anba. Kounye a nou bay Latibonit la pou defi. Premye janvye e pa la l ap vini. Depi Fresino, an pasan pa Bigo, al tonbe Raboto, tout bagay la. N ap voye yon mesaj klè bay polisye yo. Depi yo fè yon chout sou nou, nou tou gòl. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Pa gen rans la, Kiben, Kiben pa t ap kite dezòd sa vin fèt la. Poutèt sa, nou pral sou tonm Kiben, nou pral fè yon seremoni pou ban nou fòs! E 31 desanm a minui boul, tout zam legal an Latibonit. Wi. Atann, atann, m gen vizit. Jeneral la, kòman w ye la? Sa k pase? Kòman w fè rive la? Kòman w fè rive la? Ki radiyès sa? Frekan sa? Ou pa bezwen fache, e pa de mizè m pase non la. Depi nan Savyen wi m bloke. Se paske m se moun tout moun ki fè yo kite m pase. S on moto wi m pran pou m te ka travèse, menm sekirite m ret anba a, se apye m monte mòn nan la. M fè respè m, m fè baz mwen, m nan mòn, se pou m byen vize vagabon. M pa nan ravin, m pa nan twou, m pa nan bwa. Kijan w rele ankò? Se nan televizyon m konn wè w wi. M se Magarèt. M bezwen w trè enpòtan. An, Magarèt! Ou gen menm non ak ansyèn premye minis Angletè a, Margaret Thatcher. Jeneral, kote w voye m la a? E peyizan ki sou batistè m wi. Magarèt, abitan bò lakay ou konn ap rele w manman baz. Ou gen pitit ou k rele baz? Oubyen w gen kontak ak tout baz? Tande non jeneral la, chèf la voye m kote w pou l di w tout baz yo e sèl baz eksplozif ki kanpe dan bang dèyè barikad lan. Li mande w on chans pou lekòl la ka ouvri nan Latibonit, li di m ou s on bon moun, ou trè konpreyansif, se sa k pa vle wè w yo k ap di ou se bandi w ap mache sezi machann diri. Ou konnen, m pa dijere misye. S on sèl bagay m mande l pou l ale. Fòk l ale. Li pa gen pwoblèm pou l ale jeneral. Li vle lapè retabli. Se èd ou nou bezwen. Depi w di otan, tout chèf yo ap tande w. S on sèl jeneral ki genyen. Pa gen de. Menm chèf la ap tande w. Ou konn sa trè byen se afè pa l ou ye. Se byen domaj li pa ka pale avè w nan telefòn, ou konn bagay yo trè sansib. Li pa t ap kapab! Kote l t ap pase? Zigi yo di w wi. Ou wè ti mesye k ap pwoteje l yo, abiye, mete mas, fè grimas. Si yo konnen yon bagay, pito yo t abiye yo an Pè Nwèl pou yo kapab bwè de byè pou fèt la. Sinon, yo ka wè janvye avan Nwèl. Se Jeneral Zigi ki di w sa. M tande w Jeneral, ou pa bezwen ap fè kòlè, ou pa bezwen ap fè kòlè. Ou konn se afè pa m ou ye. Men sa l voye ba ou pou l remèsye w pou tout sa w fè nan sosyete a. Ou ka achte machin, ou ka al fè biznis, n ap fè w jwenn viza osito ke w vle. Men nou ta swete w kite zòn nan, si w te ka pati l t ap pi bon. N a fè fanmi w vin jwenn ou. On sèl bagay nou mande w, sòti dèyè barikad lan. Kite premye janvye a selebre sou plas lan. N ap ba w nimewo lè w rele. Di se Jeneral Zigi, tout sa w mande y ap ba ou l. Se pawòl mwen avè w. Si nou pa respekte l, ou mèt kraze peyi a. Konbyen ki la? Omwen 80 mil dola. Bon biyè wi, bagay lou wi. Nou pa ta ka ba w Ipolit, li twò leje pou yon jeneral tankou w. Ou mèt ale. Chak sòlda w kwaze, l ap fè w sa. W ap di nan zòrèy li 5 lèt. Zigi de bès. L ap kite w ale. Men si w di 5 dwèt, l ap tou touye w, l ap panse se nan kaka w ap pase l. Bon, se pa album Zenglen an. Bò isit nan pa gen Richie, Yesaya, se Ziggy oubyen Kadav. Ok mon général mèt konte sou ou, premye janvye Gonayiv poze poze. Ou mèt ale, pa gad dèyè. Ou mèt tande tire, ou mèt tande kanno, pa vire gade. Konbyen jou wap fè Sendomeng la? Ah, m deyò pou kèk jou. Peyi cho pa pou mwen. M ka menm rive Chili menm. Oh oh. E batay la menm? Wap kite misye fè 5 an? Kòman ou pral jere sa la? Ah, m ap fè l. Misye pa si move nèg ke sa non. Oh Ziggy, jan w konn ap choute sou misye nan radyo, masak Lasalin, lajan petwo karibe oh m sezi. Se politik k ap fèt. Chaque chose en son temps. Ann pale de nou mi amor. E pou sa m te mande w la, kilè w ap ka ban mwen l? Konbyen l te ye ankò? Anviwon 500. 500. Anviwon 500 US. Sa se bagay rans pou jeneral Ziggy. Bagay lè m ap bwè kleren. Oh, depi kilè? Se bagay pouvwa wi k ap regle la. E pa bagay opozisyon non. Lajan! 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 Mèsi Ziggy. Gad jis kote m ye, gwo 31 desanm, on militan ap rele m. Yo pa gen anyen pou yo fè. Uno moment, mon amour. Yo jeneral la sak gen la? Nou gentan reyini tout kawotchou yo la pou pita. Depi 4 è di maten nap kòmanse frape. E kòb kleren an nap fè la? Kleren? M pa bwè kleren ankò. Se diven m bwè. M ap rele w. Kisa? M ap rele w. Bye. Merde. Misye fou! Nan moman sa, jan m ap byen pase la pou m al kanpe dèyè barikad. Si m te Ayiti, se nan Rock-Fam oubyen nan Sweet Micky m ta pral enjoy mwen la wi. Medam mesye dice un momentito mi amor. Ah! Depi w konprann, ou wè Ayiti nan paleman, depi yo ka konprann sa w vle di a, lage l. Men ou pa nan paleman, ou pa ni depite ni senatè. Ah, m gen kontak. M gen anpil nèg ki fè mwayen 2 menm jan avè m. Sa w ap di m la? Se kòb yo gen pase m, yo pa plis ke mwen. Ah, depi van vire la m ka fout senatè tou wi, sa w konprann? Alò se pou m kapab di nou, menm jan HC Production fè l la, nou menm tou, nou ka fè l, se menm nou menm nan, se jis non yo ki diferan. Jan nou sot gade ti videyo sa a ki rele Blofè a, n ap pote kèk ti bagay pou nou, ak anpil lòt regilyèman, sitou nan moman fredi sa a, ti bagay pou rechofe nou. Pou nou fini n ap kite n ak sitasyon sa a de Jean de La Fontaine, Petit poisson deviendra grand. Jean de La Fontaine, Petit poisson et le pêcheur, 1668. Nou pa bezwen al fè kòmantè sou li, nou tout konn ke ti pwason nou ye a, li aple a vini gran. Gwo pwason w ap gade nan vitrin ou ta manje a, gon lè li te mèg, lè sa ou pa t ap machande l. M ale, a la pwochèn. Nan mikwo a se te Tamara Jeudi, montaj kamera Frantz Moreau, konsepsyon, redaksyon, reyalizasyon se te Harry Charles. Mèsi, tchaw tchaw tchaw! Di nèg yo pou mwen m pa sou jwe ankò. Non, non, non. Kote m soti a m pap tounen ankò. Non, non, non. Pase pou m ta pi mal mwen pito lanmò. Yeah, yeah, yeah. Sa fè m ap travay maten, midi e swa pou m met tout moun dakò. Konn kote w prale, non, non, non. Pa gade dèyè, yeah, yeah. Konn kote w prale, non, non, non. Sispann gade dèyè, yeah, yeah. Konn kote w prale, non, non, non. Pa gade dèyè, yeah, yeah. Konn kote w prale, non, non, non. Sispann gade dèyè, yeah, yeah. Avanse pa fasil, men fè bak s on kadè. Reflechi, reflechi sou desizyon w ap pran pi devan pou w pa korije erè. Wout la long, fè nwa, evite dènye lè. Se nòmal pou mouch fè nich nan mouda w, si w viv an kakatwè. Premyèman fò w aprann kontante, wa va jwenn plis. E fò w konnen mal la pap janm sispann tante tout sa ki jis. Oh, oh, ya, ya.